Sa k ap fèt, zanmi m yo, frè m yo, kòlèg mwen yo, mwen salye nou, non pa m se Dieufort Telemaque, ou ka rele m Fò Love. Jodi an nou pote yon tutoriel pou ou pou n vin montre w yon nouvèl fonksyon ke Facebook li menm li ajoute. Byen, nouvèl fonksyon sa a, li menm li ajoute nan pati emoji. Pou moun ki konnen emoji yo, lè w ap gade w ap wè yon kè oubyen yon ti tonton k ap kriye lè moun nan fè yon pòs sou Facebook, moun nan lage ti tonton k ap kriye oubyen yon ti tonton ki fache, se sa yo ki emoji. Nou vin moutre w nouvèl fonksyon sa a e kòman li ye e poukisa li la. Byen, avan menm nou moutre w kòman li ye oubyen poukisa li la, pa bliye si w se nouvo moun k ap swiv nou sou chanèl lan, enskri sou chanèl lan, pataje videyo yo avèk fanmi w, zanmi w ki poko konnen l paske sa n ap di la sa ka rive w te konnen l deja oubyen w te konnen l yon lòt fason men pa ezite fè sa paske egoyis pa bay. E pa bliye gade si ti klòch notifikasyon an aktive sou tout pou w ka aktive l pou w ka moun ki resevwa videyo nou yo lè nou lage yo paske n ap toujou poste videyo ki baze sou teknoloji e dotre videyo k ap trè itil ou. Byen, mèsi, ann ale. E pou w wè emoji sa a, nòmalman mwen espere ke li libere pou tout moun, men gen kèk moun ki di yo poko jwenn li. E sa pou nou fè, ale sou Play Store, gade si Facebook nou an li menm li aktyalize. E si l pa aktyalize oubyen l pa mizajou, mete l ajou, jis pou nou ka jwenn emoji sa a oubyen nouvèl fonksyon sa a ke Facebook li menm li ajoute. Kisa l ye? Lè moun nan fè yon pòs, pa egzanp, e moun nan fè yon pòs, e m ap gade yon pòs la, si tout fwa mwen bezwen reyaji de pòs lan, si m vle klike sou j'aime oubyen si m vle reyaji de pòs lan, e mwen sèlman kite dwèt mwen sou pati ki make j'aime nan oubyen like lan, e w ap wè la, li gen kè lan, epi li gen yon ti tonton avèk yon kè nan men l. Sa pou l montre mesaj lan, e alò, pou montre yon reyaksyon pou fè konnen ke swa ke moun nan sou kè m oubyen mwen renmen moun nan. E emoji sa libere nan sistèm pou afè kowonaviris lan, se sa anpil moun di, e pafwa pou pèmèt ke kèk moun ki te deja mouri oubyen kèk moun ki yo poste kèk videyo ki deja mouri, jis pou moun, pou montre moun sa li menm li se kè w, li sou kè w, yo libere emoji sa. Se sa anpil moun di. Men nou konnen, piske emoji sa libere nan dat sa, yo tou ba li non se poutèt kowonaviris lan ke li menm li libere. Byen, e pou fè sa se menm jan, pa gen lòt demach, se annik klike, alò kite men w sou bagay j'aime nan, epi w ap wè emoji an, epi ou ka klike sou li, w ap wè jan emoji a ye, li parèt la, e non emoji an li se solidè menm, li ekri solidè, li ka parèt, li ka tradui nan yon lòt lang, sa depan nan lang telefòn ou an ye, se kòm, se konsa emoji an rele. Se yon emoji ke anpil moun aktyèlman ap itilize, yo renmen l tou, e yo fè konnen ke l libere akoz de kowonaviris lan. Medam, mesye, se te enfòmasyon sa ke n te pote pou nou. E nou la, n ap toujou pote de videyo k ap itil ou, sitou sou teknoloji. E n ap fè w konnen, pa ezite kite yon like e pataje videyo sa pou kèk grenn moun ki poko konnen l, oubyen ou menm tou ki potko konn sa, e pou w ka fè sa. Mèsi, a la pwochèn, tchaw tchaw.